Bondye beni w. Nou bay Bondye glwa, nou di l mèsi dèske l ka ba nou yon chans pou nou ansanm avèk ou. Ou ka wè title lan, kisa nou di? Bondye sove m pou m ka sove lòt moun. Sa se yon bèl pawòl li ye, men li pa levanjil. Kòman ou ka sove lòt moun si ou menm ou poko sove tèt, tèt pa w poko sove? Aprè w fin asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou gen yon responsabilite pou w travay lavi espirityèl ou. Paske sa pa vle di ke w se yon kretyen paske w konvèti. Se sa k fè jodi a nou gen anpil pastè ki gen gwo follower, gwo kongregasyon. Yo gen legliz nan tout mond lan. Men sa pa vle di ke yo konvèti pou sa. Konvèsyon, Christianity, se yon bagay nan kè. Lè yo te rele kretyen yo kretyen, se pa paske yo te konvèti, men se paske yo te wè lavi Jezi nan yo menm. Ou gen pou w ap travay, kontinye rete nan lanmou, nan lapè, nan lajwa. Kontinye renmen moun, fè sa Bondye mande w fè, li Bib ou chak jou, epi follow tout sa ki nan Bib lan kounye a la jiskaske, paske lè w ap vin yon kretyen an, lè w ap vin yon disciple, Paske mo kretyen toujou, li pa, Jezi pa t janm preche l, sa pa egziste nan, sa pa egziste nan lavi lòm nan. Mo kretyen an, se tankou m ta ka di w se yon relijyon l vin ye, according to sa yo te wè disip yo t ap fè. Men Jezi rele nou kòm disciple. Nou se disciple, disip Bondye. Les 12 disciples, nou fè pati disip Bondye sou latè. Sa vle di ke kounye a la, yo pral rekonèt vrèman vre nou se yon disip nan aksyon nou. Se sa k fè anpil pastè jodi a, yo pastè, men pawòl k ap sòti nan bouch yo, se pawòl moun ki nan lemond. Se pa pawòl kretyen, paske sa k fè sa, pawòl k ap sòti nan bouch yo, li according avèk zèv yo. Mwen menm avè w nou bezwen pran anpil prekosyon si nou bezwen rete lakay Bondye. Pastè se yon calling li ye, li pa yon foli. Jodi a nou wè anpil moun bezwen pastè, yo gen zèl, men zèl ke yo gen an se zèl nan lemond li ye. Pride, amour de l'argent, lust of pride, e amou, se pa amou Bondye li ye. Kretyen se Bondye ki pral mete so sou ou. Aprè w fin asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, rete nan lajwa, nan lafwa, ou rete nan lanmou, w ap sèvi Bondye, w ap sèvi lòt sè w, frè w, nan bon travay, sa ou aprann, di lapôtre Paul. Kounye a la Bondye li menm li pral chwazi w. Se Bondye ki pral chwazi w, li di sa. Li di se pa ou menm ki chwazi m, men se mwen menm ki chwazi w. Priye, jene, fè tout sa w ka fè pa ka fè Bondye chwazi w. Bondye pa gade sou deyò, l gade sou kè. Mwen menm avè w dèfwa n ap jije moun sou abiman, sou sesi, sou sela. Bondye pa gade nan bagay sa yo. Kèlkanswa jan w abiye, jan w fè mete perik, bagay ou tande gen moun k ap di w wi nan lanfè, nan sesi, nan sela, te gen perik, te gen sesi. Bagay sa yo se pawòl, se pawòl Satan k ap mete konfizyon nan lavi moun. Ou be, si w bezwen, lòske Bib la di konsa ke si w free, ou free indeed. Si Jezi sove w, ou sove, paske l di lè l sove w, li mete yon seal sou ou. Kòman ke w gen yon seal sou ou? Se kraze pou yo kraze l, dechire papye a. Lè yon papye gen yon seal, se dechire, kraze, brize wi pou retire seal lan. Sa vle di ke si w sove tout bon vre, Bondye mete seal sou ou. Pa gen pèdi pou ou. Ou konprann, gen anpil nan nou ki konprann nou sove, men nou poko sove, paske sa k fè sa, nou pa vle tande konsyans nou. Nou pa vle pran konsyans. Kè nou ap di nou pa kretyen, nou menm n ap di wi nou se kretyen, paske gen nan nou gentan gwo pastè, nou gen legliz, nou gen anpil follower, nou gen anpil member, anpil moun. Kounye a l difisil pou nou pran Jezi. Paske si pou nou ta pran Jezi, nonm rich lan vin devan Jezi, li di Jezi, kisa pou m fè pou m sove? Jezi di l konsa, renmen frè w, renmen sè w, renmen tout moun. Li di, o, mwen menm fè bagay sa yo deja. Jezi di, al vann tout sa w posede, bay pòv. Yo di nonm nan te vire tris. Gen anpil pastè ou menm jodi a k ap tande m. Pou w ta retounen nan plas ou, pou w ta vin retounen, paske premyèman ou gen pou go back, ou gen pou retounen menm jan avèk Zache. Depi se sa w te vòlè nan men pèp la, ou gen pou bay 7 fwa la valè, di Letènèl. Bib la di konsa, lè Zache rankontre ak Jezi sou ti pye sikomò lan, li di konsa, aprè Jezi fin antre lakay li, Zache resevwa le Sentespri de Dye ki sil li, ki vin fè l tounen yon kretyen, yon disip Jezi. Li di, Mèt, m pral bay tout sa m te vòlè yo 7 fwa, 3 fwa la valè. Gen anpil nan nou, bagay sa a di, paske pou valè lajan nou konnen nou gen labank, pou valè kòb nou konnen nou gentan pran nan men sè, nan men frè nou, nan men ti malerèz, moun ki nan mizè, nou di se levanjil n ap preche. Ki levanjil n ap preche? Nou pa bezwen lajan pou nou preche levanjil. Nou bezwen lanmou pou nou preche levanjil. Nou bezwen lapè, nou leve gras Bondye, se sa k bay levanjil. Se sa k fè lòske w se yon pastè, ou gen dwa gen zèl, men zèl ou gen an se zèl moun ki nan lemonn. Ou konprann, w ap rele, w ap fè bri, men w ap kreye moun pou y al pèdi, men yon vrè pastè Bondye rele, li kreye nanm pou e mennen yo nan syèl. Ou konprann ke m ta swete ou menm kretyen k tande mesaj sa, reveye w, paske Bib lan di konsa ke si nenpòt moun nan Sòm 127 vèsè premye, nenpòt moun ki bati kay lan, depi se pa Bondye ki bati l, li bati l anven. Pa travay anven. Pa travay anven byeneme, rete nan Jezi. Travay, paske ou bezwen travay vi espirityèl ou, ou bezwen travay nan lanmou, nan lapè, nan sajès. Se de bagay Bondye bay, gras e lapè. Lapè avèk sè w, frè w, vwazinaj ou, moun ki pa nan menm relijyon. Jodi an nou wè kretyen di yo pa gen dwa jije kretyen. Wi yo gen dwa jije kretyen, nou p ap jije kretyen according sa nou vle non, n ap jije se nan bon jistis. Paske lè w jije yon kretyen, ou pa ka jije kretyen poutèt rad, poutèt abiman l, poutèt, non, sa pa jijman, sa se kritik, sa se blasfemi, sa se kalomni. Ou konprann? Ou jije moun sou aksyon yo. Gen de aksyon yon pastè ap fè, gen de bagay nou tande l ap di yo, nou gen dwa jije yo. Paske levanjil pa te ekri pou lemonn. Levanjil ekri pou kretyen, pou moun ki nan legliz. Paske pawòl nan Bib lan se pawòl Bondye li ye. Se mesaj. Pawòl nan Bondye se konvèzasyon kretyen avèk Bondye. Ou konprann? Nou pa ka jije moun ki nan lemonn, paske yo deja nan mond lan, yo deja pèdi. Poukisa jodi a ou wè gen moun k ap pale Beyoncé mal, k ap di sesi, k ap di dyab. Beyoncé fèt mete yon videyo deyò, kote moun ap question li sou lavi li, di konsa li menm li konnen Bondye abite nan men l. It doesn't matter ki kote li ye, e li santi l, li kwè l. Ou menm èske w ka di sa w di a? Ou wè je Beyoncé se dyab, men èske w ka di Beyoncé, paske Beyoncé tout moun wè se travay l ap travay pou lajan l, e moun sa yo bay so many people, yo ede tèlman moun nan mond lan, pa gen moun, yo pa vòlè lajan moun, yo pa pran nan men malerèz pou yo milyon, men yo pran yo ede moun, li ede Saint Jude Hospital, li ede yon pakèt lòt kote. Anpil gwo pastè mwen menm m ap gade, Network yo 40 mil, 50 milyon, 60 milyon, 80 milyon. Y ap goumen pou yo ka gen gwo repitasyon, pou yo gwo pastè. Men ki moun yo ede? Nada. Okontrè menm yo kontinye ap pran nan men malerèz yo di y ap fè y ap fè e kretyen. Wi w ap kreye kretyen men w p ap kreye disip. Paske pou vin yon pou vin yon disciple, se Jezi ki ka mete w yon disciple. Ou bezwen rete nan li lapawòl, ou bezwen mache avèk Kris, ou bezwen rete nan lanmou, nan sajès, nan respè, youn pou lòt, ankouraje youn pou lòt nan bagay k ap mennen moun nan syèl, nan pawòl k ap mennen moun nan syèl. Ne vous inquiétez de rien, mais faites de, en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications et des actions de grâce. Levanjil, ou pa bezwen lajan pou preche levanjil. Ou pa bezwen posede milyon pou levanjil. Paske levanjil se yon bagay nan kè l ye. Nou bezwen lanmou avèk gras. Kesyon w bezwen poze, èske w gen gras Bondye? Èske w konvèti? Poze tèt ou kesyon, èske w konvèti? Jodi a w gen legliz, ou pastè, ou fidèl, ou manb, ou konprann ou dam misyonè, ou nan tout aktivite, èske w konvèti? Kisa k montre w konvèti? Pandan w ap poze tèt ou kesyon, tcheke kè w. Gade kisa kè w ap di w. Pa inyore konsyans nou, se la nou pran wi, nou inyore konsyans nou. Konsyans nou di nou pa kretyen. Kè nou di nou aksyon nou pa aksyon kretyen, zèv nou yo pa zèv kretyen. Dèfwa, Lespri de Dye vizite nou, li pa ka ret nan lavi nou, paske lavi nou plen fatra. Men nou menm, nou tèlman gen pride, nou tèlman gen zèl lemond, nou tèlman gen foli, nou tèlman konnen ke nou rive kote nou ta prale a, paske nou gen 50 an nan levanjil. Pou dat nap preche levanjil, pou bagay nou fè nan levanjil, gwo legliz nou konstwi, e nou touch 50 milyon moun. Non, ou pa touch, nou pa touch 50 milyon moun. Nou kraze kè, nou detwi 50 milyon moun. E se sak fè Ayiti kote li a. M di Bondye mèsi ki te fè m la ansanm avèk ou. Paske vrèman vre, nou wè ke m pa vini sou Gospel Poetry Ministry, men ede m priye afin ke Bondye kapab fè m gras. M va kanpe, m va fè travay ke l bon mwen fè a. Nan lanmou, m di Bondye mèsi pou nèt lan ki bon m access mwen menm pou m preche levanjil. Paske san nèt lan, moun pa t ap janm rekonèt mwen. Mèsi Jezi pou favè ou. Rete nan lapriyè paske nan dènye tan ki pral vini an, gen anpil bagay ki pral pase. Se sèlman moun ki nan Jezi k ap pase. Si ou menm ou se yon dlo vide, yon dlo vide nan levanjil, kite m di w, ou p ap wè sa k gen pou vini an. Paske kite m di w jijman Bondye gentan sou tè a. Jijman Bondye li la deja. Se mwen menm avè w ki pou ranje lavi nou. Priye pou lòt moun ki poko gen Jezi. Priye pou moun ki antrave. Priye pou moun k ap viv nan peche. Pa kritike yo, pa pale yo mal, pa di vye bagay. Men nou gen dwa jije kretyen yo, paske pawòl la nan men yo, y ap twis li. Dèske y ap twis pawòl la, pou pawòl la, ou konprann, pa rantre nan lavi lòt moun. Yo enpoze levanjil nan preche menm jan lapotre Pòl te di, moun sa yo enpoze payen yo pran levanjil. E se sa k fè Beyonce poko konvèti, Jay-Z poko konvèti, Kanye ap struggle, paske poko gon onksyon vre k pou touche yo. Men lòske tout bon vre gon onksyon k touche yo, yo tout ap vin jwenn Kris. Nou p ap pale yo mal, men n ap kontinye priye pou yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Se te sèvant ou, Pastè Elda. Aprè jodi an, n ap wè nan yon lòt Bonjou Ayiti. Pa bliye subscribe chanèl sa e kontinye tande pawòl Bondye li menm li voye pou ou. Bye bye.